Ayisyen fonksyone bagay sa yo. Lavi a tèt anba men. Tèt anba. Yè, avanyè kilè sa men, may met lavi la tèt anba. Gen de grapyay men ki kwaze m. Kareman yo gate bagay la nan men m. M ta renmen wè sa jodi a, wè jodi a baz. Yo, ban m di w, bagay la men, m pa ba w manti men. M wè lari a frèt men. Yo, m wè sa wi. Shit, m fwa mi tou, bagay 4 an k ap fèt pa di kyèl. Se pa yon kesyon de bagay, de bagay. Sa gen? Ok. Gade, ou konnen ou mèt kenbe sa, ou mèt al ak kawotchou a pi devan menm bli. Ah, ou genlè pè menm. Ou wè misye kou yo, sa w fè la do? Sa w fè la menm? Sa w fè la? Yo, misye kanpe menm, sa w fè la? Ki kaka w ap fè la menm? Yo. Bon, nou konn mouvman deja, mesye. Se gad ou kaka misye ap pale nou de mouvman menm. On peyi ki deja pa bon, w ap pale de mouvman menm. Yo. Pran kawotchou al avè l do. Yo, leve l al avè l menm. Yo, leve l met sou tèt. Koute, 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 kawotchou a menm. Baba.